Zanmi m yo, Brother Bill ap salye nou tout, kèlkeswa kote nou ye. Mwen pote yon lòt epizòd pou nou, se lòm, kisa ankò, seri 12. Kouman nou rele li? Se maryaj, se yon nesesite chaje ak privilèj. Anvan n ale pi lwen, m ap remèsye nou e ke lè nou fin tann tan pou nou kapab tande videyo a. Li pa long, kòmanse nan pwent lan pou n fini nan dènye pwent lan. Ok, epi konsa tou, ou va pataje, ou va subscribe. Pou subscribe, pase al nan YouTube la, nan Levanjil Pratik la, peze siy subscribe la, si ou wè l tou wouj, l ap vin gri. E lè l vin gri, li pa, ou poko subscribe nèt ale non. Touche ti klòch la, epi ti klòch la ap montre w kote pou ale. W ap mete l sou tout oubyen pèsonalize. Non, retire l sou pèsonalize a, sou tout la, mete l sou tout la. Epi lè l sou tout la, nenpòt sa nou lage, l ap siyale w. Ou konprann? E n ap di w ke maryaj la se yon nesesite chaje avèk privilèj. Nou pral di w sa privilèj la ye, anvan n ale, men fò w konnen ke maryaj la, se pa lòm ki fè l an jeneral, se yon bagay ki soti nan Labib, se youn nan premye enstitisyon ke Bondye fè, ke nou kèlkeswa sa nou fè a, enstitisyon ap toujou rete sakre, paske se Papa Bondye ki te mete l ladan li. Kot sa te soti? Nan Jenèz 2, vèsè 18, kote li di konsa ke li pa bon pou Adan rete pou kont pa l, se konsa l ap fè yon lòt moun pou li. Ou konprann? Li fè yon nèg pou li. Adan te byen kontan. Epi tou, nan Jenèz 2, vèsè 18, soti nan vèsè 22 pou rive nan vèsè 23 a, ki fè konnen ke avèk zo kòt ke Papa Bondye te wete nan nonm lan, kidonk Adan, li fè yon fanm. Epi li mennen l ba misye. E lè misye wè li, misye griyen tout dan li. Ha, ha! Li di, fwa sa a, men moun ki sanble avè m nan. Zo l se zo mwen, chè l se chè mwen, y a rele li fanm. Nou di w Bondye pran fanm nan, li mennen l ba misye, se pa sa? E depi li fin mennen l la, maryaj la fèt wi papa. Maryaj la fèt, lè sa a, pa t gen sivilizasyon, pa t gen pè, pa t gen pastè, pa t gen ofisye deta sivil, pa t gen majistra, pa t gen meri. Maryaj la te fèt. Epi te gen mwens pwoblèm. Ou konprann? Kontinye, byeneme m yo, pou nou wè sa k pase. Piske nou di w se yon nesesite ki chaje, nèspa, ak privilèj. Sa k fè nesesite pou yon timoun fèt, se yon nesesite pou gen fanm ak gason. Pa ka soti de la. Sa se kach. Sa vle di timoun nan se rezilta maryaj. Pa gen asòti de la, fò gen maryaj pou gen timoun. Ok? Se yon nesesite ke li. Se yon nesesite li ye. Yon nesesite se yon bagay ke w dwe fè. Yon nesesite se yon bagay, si pa fèt, anpil dega ka koze. Yo di w dlo se yon nesesite. Sa vle di ou pa bwè dlo frè m, w ap mouri swaf. Pa ka soti de la. Ou di w dwe manje, ou pa manje, w ap mouri ak lafen. Ok? Se yon nesesite ke li ye, li dwe fèt pou l abouti a yon fen. Si li pa fèt, men sa k ka rive. Pa peryòd. Epi tou, nou di w ke maryaj la li menm se yon nesesite ki chaje ak privilèj. Privilèj la li menm, privilèj la li menm se yon dwa ki atache avèk yon pakèt kondisyon dèdò l. Li se yon package ki gen kondisyon ladan l. Sa vle di ke nou di w privilèj pa gras. Ok? Fò te gen yon fason, lè package la nan men w, li gen yon bagay pou fè ou menm. Nou di w ke dlo se yon nesesite, pa egzanp, nan egzanp sa, piske dlo se yon nesesite, jwenn dlo a se yon privilèj. Lè yo di w dlo se yon nesesite, depi kèlkeswa dlo ou te bwè a, depi ou swaf ou bwè nenpòt dlo ki te sal, ki te dwat, li bon pou ou, l ap pwoteje w, ou pa mouri, dlo a vle kèlkonk. Men, privilèj la, se jwenn dlo a. Ou gen dwa pran nan sous, ou pran nan boutèy, ou pran nan gode, ou konprann? Privilèj la, ou jwenn dlo a kounye a pou bwè. Men se pa privilèj kounye a ou pral abize dlo a tou, paske ou ka abize privilèj la, privilèj la ka touye w, e ka kontinye fè w viv byen. Ou bwè dlo nòmal, w ap viv avèk kò w ki gen dlo ladan l, ki ensile nòmalman. Konsa tou yo di w bwè 12 ons, 16 ons, ou bwè yon galon menm kote a, l ap tou touye w. Ok! Il en est de même pou manje. Ou dwe manje pou viv. Manje pou viv la, ou jwenn manje a. Ou jwenn manje a li menm, se li privilèj la. Men manje a li menm rete nesesite a. Se pa di ou dwe manje zo a, ou dwe manje sesi, sela pou viv. Sa se liks. Men depi ou manje diri, ou manje pwa, sa Ayisyen manje, sa lòt moun manje pou yo kapab viv, sa kenbe w an sante, i nouri kò a, i ba w enèji pou viv. Ou konprann? Men si ou menm ou, ou al manje twòp jiskaske ou manje, ou manje, ou manje, paske se yon privilèj, ou pwofite manje, ou pral peze 600 liv, 700 liv, ou vin obèz kounye a, ou touye kò a. Ou konprann? Sa vle di ke privilèj la, ou pa sipoze abize li. Il en est de même, mes bien-aimés, pou maryaj. Li se yon nesesite vrèman li ye pou w kapab fè timoun. Men se yon privilèj pou jwenn yon fanm, se yon privilèj pou jwenn yon nèg. Si nan pri kondisyon yo pa reyini, tèt chaje, men kote nou pran la a. Nou abize privilèj la, youn abize lòt, youn pa respekte lòt. Dega fèt. Ou konprann? Bon, ann kontinye, n ap wè sa. Kounye a m kwè m defini privilèj la pou nou. Nou defini nesesite a e nou menm ba w egzanp. Kounye a, nou pral wè ki kote ki maryaj la li menm se yon nesesite. Ok. Bondye kreye de moun yo, epi lè l fini, li pran fanm nan, li mennen l ba nèg la. Sa vle di li marye yo. Se Bondye ki marye de zotobre yo, li marye yo, epi li ba yo yon assignment. Li di yo pou yo ranpli latè, miltipliye, ranpli latè. Sa vle di ke poukisa li te marye yo la? Li marye yo, ok, avèk yon devwa li ba yo pou yo fè, pou yo ranpli latè. Alright? Se la wi nou nesesite a pou timoun fèt, li dwe gen maryaj. Men, maryaj la, kounye a la, sa k pral pase, se yon privilèj ke nou te di w pou w jwenn yon fi, se yon privilèj pou w jwenn yon nèg. Kounye a, se nan privilèj la tout pwoblèm lan ye, paske nesesite a li toujou rete la pou tout timoun fèt nan menm kondisyon. Tout nèt! Whatever sa doktè fè aprè, fò te gen kwazman antre fi ak gason an pou kapab genyen espèm nan. E se la nesesite a ye. Nou di w privilèj la, se nan lòt kondisyon yo, lè yo pa reyini, tèt chaje, pwoblèm agoch, pwoblèm adwat, eksetera. Men kèlkeswa sa nou fè, ke w vle l, ke w pa vle l, enstitisyon an rete menm jan, e timoun ap fèt, ke w vle l, ke w pa vle l. Ke w te marye nan maryaj moun renmen, ke w marye nan maryaj moun pa renmen, timoun ap fèt nan kondisyon maryaj la. Ke w vle l, ke w pa vle l, pa genyen asòti de la. Poukisa? Se paske depi ann Izrayèl, bagay konsa yo te kòmanse ann Izrayèl. Ou konprann? Kote ann Izrayèl, anpil fwa, te toujou gen pwoblèm nan sosyete a. Sitou yo te vle kenbe enstitisyon an jan l ye a. Kote ke gen yo ba w istwa nan Detewonòm, nan Detewonòm 22, kote ke fanm ak gason, gason vyèj, fanm vyèj, kote ke rankont lan dwe fèt. Ò, pou ta ka, yon maryaj rete pur et simple, se lè de moun vyèj rankontre. Ok, se yonn nan yo ki fè toule de fè eksperyans. Lè se de moun sa a ki fè eksperyans, bagay la ap ale pli lwen yon fason oubyen yon lòt. Lè sa a, li vin yon maryaj espirityèl, kote de espri sa yo a, y abitye kounye a. Ò, alòske gon mo ki te rele soulmate nan langaj ameriken an, kote ke nan soulmate la, e ke pou chak Adan, pou chak Adan gon Èv, ou konprann, e kèlkeswa nan kote ou ye a, Èv ou la, ou a mal pou rankontre li. Si w Ayiti, lòt la jis se o Vyetnam, kouman n ap fè rankontre? Bon, sèl fason ke ki kapab ranplase l, si de moun yo, yo toule de sen, an un mot, yo poko souye nan lòt relasyon, lè de relasyon sa yo a vyèj, li sipoze pi fasil a adapte yo. Ou konprann sa? E se yon bagay ann Izrayèl, yo te mete anpil, anpil enpòtans ladan l, lè w li Detewonòm 22 a, li ba w anpil istwa fanm vyèj, kote ke yo ba w, gen twa bèl istwa la, e yon istwa yon nèg ki jwenn yon fanm, yon fanm vyèj, epi fanm sa a, li menm, li te fiyanse, li te menm di tout fiyanse sa yo a, se te paran ki te fè yo. Ou gen dwa fiyanse ak yon nèg, ou pral marye avè l, ou poko rekonèt li. Se lè yo mete w pou chanm a vant nèg la, lè w leve demen maten, ou wè se nèg la ki te, eksetera. Fè tout lòt mouvman yo pou ou, epi se lè sa w ap rekonèt li. Ou konprann? Ou di, men si se anvan nou dòmi, nou te jwenn chans, yo te fè nou fè yon ti pale, wi, nou ka pale, kounye a youn rekonèt lòt, pou kisa. But, lè ribrik sa pase konsa, e ke li fèt legalman, e pa, lè nou di legalman, se fanmi, fanmi yo, wi, ki fè konstitye legal la, e pa gen leta ladan non, ok, pa gen pwoblèm, se konsa l fèt, se paran, konsantman paran ki fè maryaj la. Bon, men sitou, yon ti fanm ap pase lavil la, li rankontre avèk yon nèg, men li menm li deja fiyanse, Nèg la li menm, pou yon rezon oubyen yon lòt, li jwenn a manmzèl yon kote ki kache la, ki mete koze a sou manmzèl. Sa vle di ke li kouche manmzèl pou la premyè fwa, alòske manmzèl li menm kounye a pa t rele anmwe sekou, epi bagay la vin soti, epi y ap arete yo, yo pran yo, y al lapide yo nan lavil la, paske sa se te yon wont ann Izrayèl pou yon aksyon konsa pase, y ap lapide yo. Poukisa? Paske fi a pa t rele nan vil la pou te fè yo pran nèg la. E si se nan raje tou li te jwenn nèg la, nèg la te jwenn fi sa a tou, ke l fè l sa, fi a te ka rele, but pa t ap gen moun pote l sekou. E nan ribrik sa a, si yo kenbe yo, se nèg la yo lapide, yo kite fi la. Sa se pou lè dam nan, se yon dam ki fiyanse, yon fanm vyèj fiyanse. Konsa tou, si se yon dam vyèj tou, ki pa fiyanse, yon nèg jwenn li, yon kote, kèlkeswa kote li te jwenn li an, li mete pou li, bagay la pran lari, yo fòse nèg la pou yo marye avè l, paske se madanm a nèg la li ye, paske se li menm ki bay pou la premyè fwa, li dwe ret avèk li. Ou konprann? Se konsa tou, menm lè w te konn li tou, lè w li Jan 4 vèsè 18 nan, afè fanm samaritèn nan, kote ke fanm nan pale, epi se la Jezi ap pale avè l, eksetera, li te al chache mouche li. Li di, a, li pa gen, li di, ou gen rezon di w pa gen, wi. Sa k fè w di w pa gen, se paske ou pase yon pakèt deja. E dènye a ka vòl la pa menm pou ou menm. Se sa yo nan Bib la, sa vle di ke chak lè yon moun kouche yon moun pou la premyè fwa, se li ki rete mari li. Espirityèlman palan, sa domine yo. Se sa ki fè ke n ap wè anpil moun marye, fi la refize rete adapte l a nèg la. Poukisa? Paske espri l rete adapte avèk premye nèg la ki te kouche l la. Pa ka soti de la non, papa. Pa ka soti de la. E sa prale byen lwen. Alòske nèg la tou, al ret avèk yon lòt moun, ke se pa li ki te kouche l la premyè fwa. Sa vle di ke nèg la li menm gen yon lòt pwoblèm ki kreye yon lòt kote pa rapò a li. Konsa tou li menm l ap viv yon pwoblèm kote ke yon lòt te kreye. Sa vle di ke anpil fwa, nan fè sa, nan sivilizasyon fè maryaj sivil, maryaj relijye, eksetera, se adiltè wi. Se adiltè paske fò souvan nan anpil ka, nan majorite ka, sitou avèk lasilizasyon, fanm pa konsève yo si tèlman ankò, se pa yo k ap ranje lemonn, yo lage vide, pandansetan, gen pwoblèm k ap kontinye nan anpil tan, paske afè espri a li menm li pa nan jwèt li menm, e ke yon sèl fason pou fè nou kapab jwenn yon ti solisyon ladan li, solisyon an, sa vle di nou pa sipoze ap pale sèlman nou pa di solisyon, pou te ka gon ti aranjman. Si pou te ka gon aranjman nan ribrik sa a, se sitou pou fi yo, paske gason an li menm se bo kabrit, l ap toujou mache bay, l ap toujou gen pwoblèm sa a. Ok, paske ki jiskaprezan se konsa l ye. Men fi la li menm, ki konn sa ka fèt, pòdyab malere, li te viktim, epi nèg ki te viktim nan pa kanpe. Bon, sa a mache. E lè l pa kanpe konsa l ap kouri. E pa yon bagay li pral jwenn non, li pral jwenn yon rès menm jan avè w tou wi. Bon, wi, ki li kite w rès. Bon, se yon sèl fason ke bagay la ka plizoumwen amelyore, se fason sa, si mesye a mouri, sa se yon premye fason. Mesye a mouri, li libere, espri a libere. Men si mesye a pa mouri, fi la li menm ka stil ranje sa ankò tou, men fò gen yon priz de konsyans. Priz de konsyans lan, se paske e ke mesye a te fè twòp sa, tout tan tande pawòl sa ap di, entèl te pran m timoun ak manman. Lè ou tande fi a di sa, lè di se nèg la ki te pran vize li, epi li jwe li bay yon timoun, li pa okipe li. E si lè sa li di konsa ke wi, entèl, entèl te fè m tèl ou tèl choz, epi li ban m yon pitit pou m okipe pou tout lavi mwen, epi l ale l pa fè anyen pou mwen, epi kounye a la, men se nèg sa ki vini, ki pran m, rès a mesye a, ki pran mwen, epi se li ki marye avè m, se li ki onore mwen, m ap rete fidèl a li. Lè sa, li libere l. Anpil fwa, li trè difisil pou medam yo libere yo, y ap viv nan relasyon avèk mari yo, espri yo ayè, nan men yon lòt nèg. E fò souvan mesye sa yo a menm mache fè sa. E sa k demere madanm li espirityèlman, se premye moun li te fè sa a. Ok? E pou fi la tou, sa k demere mari l, se premye nèg ki te fè l sa a. Ou konprann sa, papa? Nan ribrik sa, m di w de fason sèlman ke nou kapab libere, pou nou kapab gen fwaye an pè. Se sa ki fè nou pa ka gen fwaye an pè, paske espri yo okipe, twòp maryaj espirityèl fèt anvan maryaj, anvan maryaj, sa nou rele maryaj la. Vrè maryaj yo, yo te gentan fè yo anvan yo vin fè maryaj ke tout moun konnen an. Ou konprann? Paske maryaj an li pa yon bagay ki fèt nan je moun. Ou konprann? Li pa fèt nan je moun, se toujou a de ke l fèt, se de moun yo ki mare tèt yo. Oke? O pwennvi espirityèl. E o pwennvi sivilizasyon, nou wè ke se legliz pou moun yo ale, e dimanch y al nan leta. E afè legliz la, se legliz katolik, m kwè m te di sa deja nan lòt videyo a, ki te toujou ap regle zafè maryaj pou moun. Se legliz katolik. Se o dizuityèm syèk vin gen maryaj sivil. E lè sivil la vin rantre, se paske vin gen twòp abi, paske pa t janm gen konn gen kontra oparavan, se aprè vin gen kontra leta nan lameri, ofisye deta sivil, lè l vin mete kontra kounye a, pou si moun yo gen yon pwoblèm, leta ka parèt, oke, pou separasyon dè byen, eksetera, era. Epi tou, e menm an Frans, te konn genyen si maryaj la fèt legliz, li pa fèt nan leta, leta pa konnen l, li panse moun yo tankou moun k ap viv nan kay, tankou de moun k ap viv konsa konsa, ou konprann? E konsa tou si fèt nan sivil, li pa fèt legliz, pou legliz, moun yo se moun k ap viv nan inyon lib. Ou konprann? Sa vle di ke nou vin plis esklav sivilizasyon ke nou esklav des choses de l'esprit. Menm legliz la li menm, li pa mete aksan sou afè bagay espirityèl yo tou, li just mete aksyon sou zafè legliz. Ou konprann? E w ap wè apot Pòl vin pale nan menm ribrik la tou li menm, li vin mete plis anfaz sou afè lalwa. Li te lalwa legliz, kote ke yo di w fi la e reyini avèk mari li, nèspa, pa lalwa, li dwe rete obeyisan jiskaske mari a pase o trepa, eksetera. E sa vle di ke e moun yo rete, nèspa, atache, se anba prensip leta, anba prensip legal. Alòske vrè prensip yo pa respekte. Se sa ki fè ke yo di w gen timoun ki fèt natirèl, gen timoun ki fèt lejitim. Monchè, tout timoun vrèman nan, tout timoun se nan maryaj yo fèt, pa gen yonn ki legal, li pa legal. Se nan sivilizasyon an li vin fè nou. E sa k fè nou gen anpil pwoblèm nou pa ka rezoud yo, paske sivilizasyon an li menm sa l fè se detòtiye, detòtiye bagay yo, ap fè nou viv nan plis erè ke posib. Lè n a pran konsyans, n a konprann kòman tout bagay yo fèt, n ap viv plizoumwen an pè. Lè nou konnen ke se de moun yo ki marye, se pa leta ni anyen, se nou pou chache viv ansanm pou nou kapab fè yon reyinyon nòmalman. Pou gen reyinyon nòmal la nou pale a, se lè nou toulede nou konnen nou de koupab, nou pral antann nou san ipokrizi. Depi gen ipokrizi, pa gen maryaj, paske nou se de egoyis, nou chak ap respekte zafè pa nou, paske nou tout konn dega ke nou fè, e nou tout konnen ki pwoblèm ke nou menm menm nou reprezante. Men si gen yon priz de konsyans, priz de konsyans lan li menm ki sa l fè, li travay, nèspa, avèk nou, m konn pwoblèm mwen, ou konn pwoblèm ou, kounye a m ap renonse, nèspa, a mwen menm pou m vin jwenn avèk ou, epi pou n ale de lavan. Men, ou koupab, w ap diskite ke w pa koupab. Mwen koupab, m ap diskite ke m pa koupab. Sa k koupab? Bon, sa k koupab? E pandansetan, nou menm, nou aple nan yon misyon. Se pa konsa Bondye rete kay ba li te kreye lòm. Li kreye l pou yon misyon, yon travay pou fè. Li fin fè Adan, pou jan l te fè l la, nou wè l te fè l, li pa vin avèk yon revè. Li vin avèk revè a, epi kounye a lè sa li pote revè a bay. Men plas pou revè a te gentan fèt, li vin avè l. Epi lè l vin avè l la, se sa yo rele maryaj. Epi l bay yon assignment. Assignment lan, se te ranplise, miltipliye, ranpli latè, eksetera. Se konsa k fè latè kounye a te kòmanse avèk de moun, kounye a gen plis ke 7 bilyon moun. Ou konprann? Epi kounye a, vin gen evolisyon, lòm vin grandi, men pwoblèm nan, piske maryaj, se konsa lemonn kòmanse, sa vle di sosyete a, se la l pran nesans. N ap vin avèk tout detay sa yo pou ou nan o fur et à mesure ke n ap devlope videyo yo. Men se pou ban nou chans, fòde w abòne. E si w abòne, nou prale de lavan, w ap tande plis lòt koze konsènan lavi n ap viv la. Sa vle di ke nou vin esklav sosyete a, e sosyete a mete nou anplis nan erè. Nou bezwen pou nou retounen an Edenn. Sa vle di retounen, e si nou retounen, nou vin konprann sitiyasyon yo, n a vin gen plis lapè isiba, paske tout pwoblèm ke nou genyen yo, se pwoblèm familyal ke yo ye. Ok? Se sa ki fè ke si w gen pwoblèm sosyal, li soti depi nan lafanmi. Pwoblèm zenglendo, tout sa, se la yo soti, wi. Tout pwoblèm nou gen la Ayiti yo, se la. Si nou, n a pale yon lòt jou, m ap montre nou ke se la l soti vrèman, ke nou gen dwa pa wè l, nou wè l anlè nèt, nou pa gade rasin ni. Alò ke timoun nan pa fèt, li pa t fèt zenglendo, li pa t fèt zenglendo. Men kouman li fè vin tounen zenglendo? Li pa t fèt brigan, kouman li fè vin tounen brigan? Li pa t fèt lougawou, whatsoever. Se nan sosyete a li vin pran tout bagay sa yo. Sa se lesansyèl. Si te gen yon estrikti familyal la plizoumwen, nou t ap genyen mwens pwoblèm nan sosyete ke n ap viv la. N ap kanpe la wi, mè byeneme. M ap envite nou rete nan lapè Papa Bondye a ki gen tout pouvwa a. E se konsa nou va rankontre nan yon lòt videyo. Ke Bondye beni w. Se sa menm sa l ye, Brother Bill.